Bon nouvèl, bon nouvèl, zanmi entènot, bon nouvèl pou kanal la. Pastè Gregory voye yon pèl ekskavatris idwolik pou kanal la. Jodi a li arive vin sou kanal la. Anpil kè kontan, men anpil piman bouk te kòmanse tire kont direktè dwàn Kap Ayisyen an. Pèl ekskavatris idwolik la te rive sou kanal la. Bon nouvèl ankò, nou pral tande reyaksyon moun ki t ap bougonnen, ki t ap pale anpil yo. Ann tande yo. Sonje la, dwàn nan konn rete ouvri jiska 4 è, poukisa jodi a fèmen a 2 zè? Paske yo konnen y ape vin chèche pèl la. Sa vle di daprè ou menm ou wè se yon konplo? Sa se yon konplo! Li pa plis ke konplo ke Cherelis tou. Wi, se yon konplo li ye. Se yon konplo. Kòman direktè dwàn nan rele? Cherelis. Cherelis figi di. Li pa janm pa lage moun. Tan pito tan li ri pito move. Ou menm, li pa kòlèg pèp menm. Ou santi sa se yon ensiltasyon li ye pou ou? Wi, li tèlman ensilt pou mwen. Si yon nèg pa vle kokobe kon yon chèz woulèt, gade m byen, gade jan pye m tonbe. Lè machin ap, lè machin misye ap soti deyò nan rale bak, l ap fonse m ap mande l yon ti mwayen, li pa vle ban mwen l. Ke yo konn fè m kado, m pa bezwen di w, ale vwa pèl la, li bezwen fon kòb. Non pa gen kòb. Ariel pa la, se pou yo bay pèl la pou kanal la ka fini. E viv nèg Nòdwès, viv nèg Wanament, viv le gran Nò, viv sitwayen onèt sa yo ki met tèt ansanm pou peyi a delivre. Jezi konn tout bagay. Se tout sa m t ap di, m pa pale avèk emosyon, se sa m konprann di, se sa m vle, laverite fò fonse. Mèsi, mèsi anpil. Kanpe. Podyab! Zanmi an sou yon chèz woulant, li kokobe. Pou pèl eskavatris idwolik sa, li te kab menm touye tout moun li jwenn. Li wè komite kanal la se yon pakèt sitwayen ki met tèt yo ansanm pou yo fè kanal la, pou pèl la vini, men tout mizè sa pou yo te jwenn pèl ekskavatris idwolik la. Ann swiv a ki lè l te rive sou kanal la, nou te la, n ap pot tout nouvèl pou ou e n ap chache tout nouvèl pou ou. Pierre Ailé pou Gad yon koze. Ah, zanmi entènot, jan n ap gade la, sa se pèl la ki vini la. Moto! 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 E vwala, vwala, zanmi entènot, pèl la li menm. E komite a ki sipoze Mackenzie. Pèl la fèk debake. Asiste. Zanmi entènot, sa se pèl la ki vini la, tankou pèl ke nou t ap gade a. Pèl nou te sonje nou t ap mande a, Pèl sa gen yon pakèt bagay ladan l. Zanmi entènot, si m ta eksplike nou aktivite pèl sa, men se bon Bondye yo pa t bay pèl la, yo te mande lajan pou pèl la ki fè pèl sa ka rive la. Wi, viktwa pou pèp la, viktwa pou dyaspora yo, viktwa pou tout moun ki t ap batay, viktwa pou peyizan nan plenn ba Maribawo, viktwa pou moun Ferye, viktwa pou tout Ayisyen alawonnbadè. Pale nou non de pwosesis lan, kòman sa te ye? Bon, se pa te fasil, se pou nou te ka di byen se gras a medya yo, gras a tout popilasyon an, epi a la dènyè minit, DG a li menm li te vin kopere e li oblije bay nou pèl lan, e nou vin ak pèl lan pou n kontinye fè travay pèp la. Pèl lan vini jodi an la, konbyen kòb nou vèse pou li? Bon, jiska nouvèl òd, yo di y ap voye bòdwo a pou nou, e nou menm nou panse nou pa gen kòb pou n, nou pa gen anpil lajan, e minis Boisvert ap konprann nou, direktè jeneral dwàn nan ap konprann sitiyasyon an, paske depi lè revolisyon an, kanal pa gen kòb, e nou menm, e nou remèsye yo tou, nou remèsye medya yo ki te fè lenesesè tou pou yo te kapab ban nou pèl eskavatris la. E jiska prezan yo bay nou pèl la san yon goud jiska prezan. San yon goud, yo di apre 2 jou y ap voye bòdwo a pou nou. Antanke manm lojistik, èske dè demen pèl sa ka antre an fonksyon pou kòmanse travay? Bon, se depi aswè a menm nou ta dwe kòmanse travay pa rapò a nesesite ki gen nan plenn nan, paske diri peyizan yo kòmanse pèdi. Men, n ap kòmanse demen paske chofè yo fè tout jounen an n ap bat solèy nan Okap, nou sanse fatige. E demen maten, efektivman, pèl la ap antre an fonksyon. M te nan plenn nan anba, gen anpil diri ki plante ki bezwen dlo. Kilè nou panse nou ka lage dlo a la pou nou jwenn dlo anba nan plenn nan? Se pou rezon sa menm ki fè jodi an, nou degaje n kou mèt Janjak, nou goumen avèk mesye Leta yo e yo te oblije pran konsyans avèk presyon popilasyon an e nan kominote nasyonal e entènasyonal la pou ke yo te kapab remèt nou pèl la pou n al fè travay peyizan yo. Kòm yo aksepte bay nou pèl la e jiska prezan san yon goud, kisa nou gen pou nou di responsab dwàn yo? Bon, jiska nouvèl òd, n ap di yo, yo konnen kanal pa gen kòb e travay n ap fè a se travay Leta li ye, se Leta ki ta dwe vin fè travay yo. Non, se Leta ki ta dwe vin fè travay sa yo pou pèmèt ke peyizan yo jwenn dlo pou yo irige jaden yo. Ebyen, nou menm antanke sitwayen responsab, jodi a se nou k ranplase Leta k ap fè travay Leta, ebyen fòk Leta pran konsyans pou ke yo menm yo ban nou pèl la, yo ban nou men leve pou ke nou pa gen kòb pou nou peye, paske yo konnen depi lè revolisyon kòmanse, kanal pa gen kòb, e se bwate n ap bwate, ebyen yo dwe pran konsyans pou yo konprann sitiyasyon. Menm lè yo voye bòdwo a, nou pa gen kòb n ap bay? Bon, n ap di yo pran konsyans anvan yo voye bòdwo, paske nou pa gen ase lajan, kanal pa gen kòb, e se travay Leta n ap fè, se Leta ki ta dwe ap fè travay sa yo. Gen anpil travay k ap tann pèl sa. E bon, pèl la vini, m te ka di peyizan yo delivre, paske tout sa nou, tout materyèl ke nou gen sou chantye a, se lwe nou toujou lwe. E nan sans sa, n ap voye yon gwo kout chapo pou pastè Gregory Toussaint ki fè gwo èv sa, k ap pral pèmèt gon seri de depans ke nou te konn fè, n ap pral ekonomize depans yo. Gen anpil travay k ap tann pèl sa, e notamman travay kiraj, travay e kaptaj sikonstansyèl ke nou te gen la, nou gen pou nou debare l, gen travay fouy pou gabyon. E ki premyè operasyon n ap kòmanse dè demen avèk pèl sa? Premyè operasyon yo se fè anwòchman e avan sèy lan e pou n kapab kòmanse e nan dènye fen travay la pou pèmèt, m pa di semèn sa, men nan petèt semèn k ap antre a, nou lage dlo a kòrèkteman pou peyizan yo kapab gentan sove jaden yo. N ap pale de lage dlo e pou vàn yo ki poko enstale a. Non, vàn yo pa yon pwoblèm, vàn yo, majorite vàn yo gentan fin konstwi e m panse sa ki pi enpòtan la, se ke se preparasyon k manke yo pou nou fè yo nan yon delè ki brèf pou pèmèt dlo a ale nan plenn nan pa rapò a kantite diri ki gentan plante pou moun yo gentan sanse sove jaden.